E pa bliye nou toujou devan komisarya Petyonvil la la. E tout moun ap di boule yo, boule yo. E se konsa sitiyasyon ap evolye devan komisarya Petyonvil. Prezidan la konsa. Viv le prezidan, nou pa aboli pou prezidan nou ye. Nèg yo pa ka vin detwi lavi nou. E pou nou boule vòlè sa yo. Nou pap kite yo anyen pou nou boule yo. E toutalè, n ap di lapolis yo te sispèk efektivman, e se sispeksyon sa lapolis yo menm yo te genyen e ki fè yo menm yo te debake an foul e vwala, e plizyè inite, e plizyè e vwala, inite nan lapolis yo te debake vwala, e yo te moute e nan mòn Kalvè, yo te moute nan mòn Kalvè, e toupatou nan mòn Kalvè, yo t ap chache, e vwala efektivman yo jwenn e sa yo menm t ap chache a, yo jwenn e vwala yo kenbe 2 e nan mèsenè yo, yo kenbe 2 nan mèsenè yo, e wè ke n ap pale a, yo kenbe 2 nan mèsenè yo, se pèp la, yo kenbe pèp la avèk lapolis, kenbe 2 nan mèsenè yo menm e ki e tire e prezidan Jovenel Moïse oubyen asasine, asasine lajman e kase 2 pye li, e 2 pye l, e pete 2 je l, vwala, e vwala, e fè popilasyon. Mande pou yo ba yo mèsenè yo pou yo kapab boule. Nou wè pèp la ki vrèman motive nan moman ke n ap pale a la e yo akonpanye lapolis e pou yo al chache e ankò yon fwa. Mèsenè ki touye prezidan Jovenel Moïse yo men yo. E mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Mèsenè sa yo. Mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Mèsenè sa yo. Mèsenè ki touye prezidan Jovenel Moïse yo men yo. E mèsenè sa yo ki. E lòt mèsenè yo. E deja yo kenbe sa yo. Mèsenè sa yo ki touye mèsenè yo la. E vwala nou menm e nou la. Mèsenè sa yo. mèsenè ki touye prezidan Jovenel Moïse yo, men yo. E mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Mèsenè sa yo. Mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Mèsenè sa yo. Mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse. E pou al chache, e ankò yon fwa, e lòt mèsenè yo, e deja yo gen 2 nan mèsenè yo la, e vwala nou menm, e nou la, e sou nou pa e nou te an. Mèsenè ki touye prezidan Jovenel Moïse yo, men yo. E mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Mèsenè sa yo. Mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Mèsenè sa yo. Mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Yo gentan pran 2 la, yo la. Mèsenè ki touye prezidan Jovenel Moïse yo, men yo. E mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Mèsenè sa yo. Mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Mèsenè sa yo. Mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Yo gentan pran 2 la, yo la. Kisa w jwenn kòm enfòmasyon konsènan arestasyon sitwayen sa yo? Wi, byen, jan nou te anonse sa la, la, nou la, nou nan nivo devan komisarya a, byen, anpil moun mache devan komisarya a, men fòk nou di w, lè moman n ap antre, nou deja jwenn bakòp la, li menm, l ap sòti, l ap sòti, anpil nèg moto pati dèyè l, se kòmsi Blaise, moun yo gen enfòmasyon kote moun yo ye, lapolis al prèv vin mete la, epi yo di ann ale, ann tounen. Yo remake anpil moun, Se kòmsi yo pral chache ankò. Plizyè chofè moto yo menm ki deja debake avèk patwouy polisyè a, men 2 sitwayen sa yo menm yo te apreyande yo t ap desann avè yo a. Fòk nou di w kote n ap avanse, nou wè popilasyon menm k ap loje figi yo anndan yon anbilans, y ap rele yon mò, yon mò, yon mò, men fòk nou di w Blaise yo te gentan rive a nèg yo, nou pa t gentan rive. Nou pa t gentan rive, nou kontre bakòp la li menm l ap retounen. Men la Blaise devan komisarya gen anpil moun, anpil moun, kèlkeswa de chofè moto, sitwayen pezib, gen anpil moun. Men polisye yo menm ki pa vle jounalis antre onivo komisarya a. Onivo komisarya yo pa vle moun antre. Frè Blaise se sa enfòmasyon an ye, pou n ta al gade kiyès sitwayen yo ye, fòk nou di w yo mesye sa yo anndan komisarya. Non, men èske yo bay aksè pou ou menm kòm jounalis kapab antre? Misye, èske yo ba w aksè? Yo pa ba w aksè? Blaise, l ap difisil pou m tande kesyon yo, Blaise, paske m pa gen reseptè. Ou pa gen reseptè, san pwoblèm. Men, ok, ann eseye sa, ou p ap ka tande m vrèman, ou Yo pa bay aksè, yo pa bay aksè, gen difikilte, gen difikilte, e yo pa aksepte jounalis rantre. Se sa, e men m panse, pandan l rete devan an, l ap, enfòmasyon ap vin jwenn yo kanmenm. Bon, èske gen konfimasyon yo kite 2 moun yo anndan? Se vre bakòp la soti, gen chofè moto ki al ansanm avèk bakòp la. Èske 2 moun yo anndan e poko ka gen enfòmasyon nou kapab konfime ou pa? Men, Mackendy ap rete sou plas pou kapab kontinye bouske, pou kapab jwenn enfòmasyon. Èske w ap tande m la Mackendy? W ap tande nou? Ou sou eseye pèmèt Mackendy kapab tande nou pa mwayen de ekoutè. Li la? Jere sa pou nou kote pa w la Rousseau. Mackendy ou la, w ap tande nou? Wi, m la, m la, m ap ka tande kesyon, m la. Ok. Bon, kòm ou t ap dekri sitiyasyon pou nou, ou di gen anpil sitwayen ki mase devan komisarya a, e chofè moto e lòt moun. M pa konnen si l posib, ou ta eseye mande avèk kèk sitwayen, yo menm ki devan, pou sa k eksplike yo douvan komisarya sa, sa k pase, sa ou vini fè devan komisarya a? Wi, gade si jwenn yon grenn de grenn pou ta omwen esplike sa. Egzakteman. Pandan mezanmi n ap di sa, nou nan Petyonvil, nan komisarya, nou nan Mibalè avèk Banat. Wi, vwala. Avanse, avanse. Eseye avanse, gade si w ka pran mo de twa mo anba bouche twa. Banat, w avè nou tou, pa bliye n ap fè menm egzèsis la avèk ou nan Mibalè pou n konnen Rousseau eseye gade avèk Banat kisa ki gen kòm evolisyon kote l lan. Paske w konnen n ap jere tout de teren yo la, tout kote nèt nou ye n ap bay enfòmasyon. Banat la? Paske se menm yo menm ki voye touye prezidan an pou yo ka vin jere peyi Dayiti, paske peyi Dayiti gon tout richès ladan l, yo bezwen vin di richès la, ebyen nou nou pa bezwen sa, nou pa bezwen. chèche lòt sitwayen, n ap eseye chèche lòt sitwayen. Wi, bon, mesye, moun yo ap tande. Wi. Sitwayen Radyo Mega, Radyo Mega. Sitwayen Radyo Mega, Radyo Mega, Radyo Mega. Radyo Mega, Radyo Mega, yo pa kite blan an Ayiti. Yo pran nèg yo, yo touye prezidan, epi komisarya a pa pou yo tou, tout boule yo. Ok, se sa mwen mèsi. Nou mande tout moun vin ban nou èd Petyonvil pou nou pran nèg yo nan komisarya, pou nou boule yo. Mackendy, Mackendy. Men sitwayen, èske ou menm ou gen garanti anndan komisarya a ke yo menm yo gen difikilte anndan? Se pou gade ajem, gen de blan anndan y ap fè travay la, e pou yo ban nou yo, paske pa de blan an Ayiti, e pou nou touche yo. Vwala. E la, sa se Mackendy Belizaire, kolaboratè nou ki avè nou, kote nou devan. Ap eksprime kòlè yo. Wi. Sa se ka konprann zanmi oditè, gen de seri de mo nou p ap ka evite. Wi, men piske se dirèk nou ap fè. Wi. Se de sitwayen ki mase devan komisarya Petyonvil lan. K ap eksprime kòlè yo. Wi, k ap eksprime kòlè, fristrasyon yo apre sa k rive prezidan yè. Se enfòmasyon jan Mackendy di nou an, se 2 mesye, bon, pa rapò avèk koulè yo, bon, ta sanble se ta 2 etranje. Polisye yo pran yo antre nan komisarya avèk yo. Se swit avèk enfòmasyon chofè moto te ba yo. Ki vin di yo, bò zòn Kinab epi yo monte y al nan mòn Kalvè. Wi. Bon, antouka, se konsa sitiyasyon ye zanmi oditè w ap swiv Radyo Mega. Nou tout kote, nou avèk Banat Daniel nan Mibalè avèk tantativ devazyon sa, polisye yo nan Mibalè ki ap fè tantativ pou yo kapab tout bagay ka vin a la nòmal. Deja, polisye yo rekipere kèk zam tankou 12 ki te nan men youn nan ajan PNA yo. Polisye yo gentan rekipere. Ansanm avèk Banat Daniel, nou pral konnen èske gen evolisyon. Jan n t ap di a tou, kote n ap retounen avèk alèt sa e SOS rapid sa ke moun nan Sten yo, nan Petyonvil, mande avèk otorite polisyè yo pou gentan rive e vin ede popilasyon an, piske gen 2 sitwayen, 2 endividi ki sou kontwòl popilasyon an ke yo mande avèk lapolis pou vini an ranfò avèk yo. Kiyès sitwayen sa yo ye? E poukisa yo sou kontwòl popilasyon an? Nou menm nan Radyo Mega, nou poko konnen men n ap bouske enfòmasyon an. Sa fè n mande avèk tout kolaboratè nou yo, mesye, nou fè travay la, an nou mete pye nou atè a pou nou kapab enfòme oditè Radyo Mega. Alix, padon, Banat Daniel, kòman sa ye kounye a nan Mirebalais? Alo Banat? Kòman sa ye? Ki evolisyon ki genyen? Kite m di w Blaise, jiska prezan, jiska prezan sitiyasyon an li toujou tandi, men ankò yon fwa genyen, m ap refè dekò lan paske pa gen detonasyon pou kounya. Dekò la ankò, ajan BSAP yo, yo menm yo toujou nan ekstremite a, nan antre a, ki pa fatige, ki toujou kenbe antre nan limit legliz katolik lan e plas la pou ale nan tèt ri Lamartinière lan. Nan antre OAVCT a, genyen ankò 2 polisye ki la. Pa bliye m te raple avèk oditè Radyo Mega yo, gen polis kont ki apèn rive la, sitou bakòp ansapit lan ki la. E d'autre part, genyen tou, e m kapab di, 2 ajan minisipal tou ki vin bay ranfò tou. Epi genyen responsab polis lan ki enfòme m pou kwè li la, yo rete M4 la avèk yon 9 milimèt yo rekipere. Kidonk mesye se 3 zam yo te gen nan men yo, si m kwè responsab la sou pawòl Blaise, ebyen se 3 zam mesye yo te gen nan men yo, yo rekipere 12 ajan an, yo rete pou yo rekipere M4 la avèk 9 milimèt lan. E responsab la ban mwen anpil asirans ke y ap rekipere tout zam yo. Se estrateji y ap itilize la pou yo kapab antre. Men kite m raple jiska prezan, polisye a ki pèdi lavi l la, l ap benyen nan san l toujou anndan an. Poko gen posibilite pou yo kapab vini leve kadav la. Nou konnen paske sitiyasyon an li toujou tandi. Li toujou tandi. Kidonk yon bilan deja, si w apèn branche Radyo Mega, lenfòmasyon se ke maten an, tou nan maten, genyen tantativ devazyon ki t ap fèt nan prizon Mibalè a, kote ke lapolis rapid ta pral pran kontwòl sitiyasyon an, men genyen 2 nèg ki te gentan dezame 2 APENA ki pran yon 12 avèk yon 9 milimèt. Ebyen, twazyèm ajan an, li menm ki te sou pòs, k ap kouri, li kite gal, kite M4 la sou pòs, sa ki pral koz prizonye yo, ebyen, ta pral rekipere 3 zam. 3 zam sa yo, ladan yo lapolis avèk, ebyen, anpil, anpil estrateji rekipere youn ladann, jiska prezan rete 2 a rekipere, men yon sitiyasyon ki pou kouwè li la parèt kalm, e genyen ankò yon fwa, ebyen, nou kapab di 2 inite ki soti 1, 6 tirè 18 45, 6 tirè 18 15 ki la, ki vini an ranfò avèk lapolis de Mibalè. D'autre part, genyen les agents de la BSAP yo menm tou ki vini an ranfò. Men bakòp 6-18 45 lan ki ap kontwole perimèt lan, ki donk ap fè patwouy, ki ap mande avèk sivil yo ki retwouve yo nan d'autres périmètres pou kapab vakye oubyen vide les lieux nan lespri pou yo pa tonbe nan sa ki gen rapò avèk tir kwaze. Blaise Peterson. Anpil, mèsi anpil Banat ki toujou sou plas, jan n di a la, n ap fè tout kontak, n ap fè tout enfòmasyon wonn teren an la, wonn peyi a, n ap fè kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, e oditwa Radyo Mega pou n kapab pote l ban nou. Nou nan Mirebalais avèk Banat Daniel kote tantativ evazyon prizon sivil Mirebalais a, e men kounye a la tou nou nan. E nou la, nou nan Petyonvil avèk kolaboratè nou Mackendy Belizaire ki li menm, ki li menm egzakteman te jere, ki t ap di nou kòman sa ye. Mesye Ezechiel, n ap pran yon poz epi n ap retounen nenpòt moman. Les élections présidentielles et législatives haïtiennes. Nou la. Élection présidentielle aux États-Unis, nou la. Kwazad evanjelik, nou la. Siklòn, tranblemanntè, nou la. Koup du mond, toupatou, nou la. Gede, Nwèl, Madigra. Listen. Now, try and keep it moving. Arrive at the Since I have it, I will send something there, okay? As quick as possible, okay? Since I get something, I call you. Yeah, but my phone, I'm in the side, my phone is at another side in shop. Yeah. Okay. Got it. Good. M di l ap sòti oubyen l di men l sòti? Èske l p ap sòti? Menm si se pa kounya, èske l p ap sòti? Epi e pa ou ki ta di bagay, bagay. Gen lòt nan kòmando yo ki retwouve yo nan komisarya Petyonvil la. E k ap mande Tout moun ap di boule yo. Tout moun ap di boule yo. Tout moun ap di boule yo, boule yo, boule yo. E pa bliye nou toujou e devan komisarya Petyonvil lan la. E tout moun ap di boule yo, boule yo. E se konsa sitiyasyon ap evolye devan komisarya Petyonvil. Pèp la prezidan nou pa bon li prezidan nou ye nèg yo paka vin detwi lavi nou se pou nou boule vòlè sa yo nou pap kite yo avè nou boule yo pèp la nou pa vle prezidan nou ye. E toutalè, n ap di w gen lapolis yo te sispèk efektivman, e se sispeksyon sa lapolis yo menm yo te genyen, e ki fè yo menm yo te debake an foul, e vwala, e plizyè inite, e plizyè, e vwala, inite nan lapolis yo te debake, vwala, e yo te moute e nan mòn Kalvè, yo te moute nan mòn Kalvè, e toupatou nan mòn Kalvè, yo t ap chache, e vwala, efektivman, yo jwenn e sa yo menm t ap chache a, yo jwenn, e vwala, yo kenbe 2 e nan mèsenè yo, yo kenbe 2 nan mèsenè yo, nan moman ke n ap pale a, yo kenbe 2 nan mèsenè yo, se pèp la, yon konbinezon pèp la avèk lapolis, kenbe 2 nan mèsenè yo menm e ki e tire e prezidan Jovenel Moïse, oubyen asasine, asasine lajman, e kase, e kase 2 pye li, e 2 pye l, e pete 2 je l, e vwala, e vwala, e fè popilasyon ap mande pou yo ba yo mèsenè yo pou yo kapab boule yo. Se nèg sa yo k ap fè nou pase mizè nan peyi. Yon jalouzi sa pou jèn tande. Wè pèp nèg sa yo nou pa konn kote yo soti. Nèg yo fè nou pase mizè. E sa fè e 4 nan mèsenè yo pran. Sa fè 4 nan mèsenè yo pran. E vwala. Mèsenè ki touye prezidan Jovenel Moïse yo men yo. E mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Mèsenè sa yo. Mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Mèsenè sa yo. Vwala. Alò, jan m di l la, Blaise, genyen vis delege, vis delege depatmantal la ki prezan tou, ki gen pye l atè. Nou konnen nan kad sekirite, li se pyonye a, se youn nan moun ki ta dwe prezan, ebyen ki la. N ap pale de Wilson Patron. Ban m gad si m ka fè yon ti pale avè l, menm si m pa t swete sa, men m ap fè yon ti pale avè l. Delege, kòman nou ye? Byen, m ap salye tout oditè. Touye prezidan nou! N ap pran tout! N ap pran tout! Yo fin touye prezidan nou, n ap pran tout! N ap pran tout! Yo touye prezidan nou, n ap pran tout! Èske w pa ka wè ti Jovenel la menm? Èske w pa ka wè Jovenel? Ayiti nan dimansyon sa a. Èske w pa ka wè Moïse ap goumen menm? Jovenel Moïse ap touye tout! E nou ap kriye, nou ap kriye, nou ap kriye la, ki santiman? Sa fè mal! M ap kriye, m ap kriye pou Jovenel! M ap kriye pou Ayiti! Ayiti! Jovenel Moïse ki vin mete je pèp la kale, ki fè pèp la konnen. N ap rele lapolis, n ap remèt yo bay lapolis, nou p ap kite moun tiye yo. Nan vè ki lè w kwaze yo ap pase nan koridò a? Nou kwaze yo la egzakteman a 8, a 9 è edmi. E ki deja la. E Mibalè pa gen anpil efektif, oubyen pa gen ase efektif. E nou deja gen Ench ki deja ranfòse nou. E nou, ekspè yo deja nan wout, e nan kèlke minit y ap rive Mibalè pou nou kòmanse. Vin kwaze yo, men kilè nou rele lapolis. Nan wout, kidonk, dòt inite. Menm e pou vin, e vin arete nèg yo lòt bò. Pou kapab fè penetrasyon, se sa? Si m pa twonpe m ke gen yon kò ki. Wi, nou rele lapolis pou lapolis vin arete. Men nou wè nou wè nèg sa yo, nou wè yo pa itilize, anpil yo tèt yo kase. Non, non, nou pa rekonèt yo. Nou wè anpil bagay. Non, si yo te gen zam nan men yo, petèt yo ka lage zam nan. Nou wè tèt yo kase, nou wè tèt yo kase, e nou menm ki fè sa. Bon, ou konnen nou tout pa menm, nou tout pa gen menm konpòtman. Petèt gen kèk moun ki ka te chwazi pou leve men sou yo, men nou di non, pa leve men sou yo, n ap rele lapolis. E aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse, se yon kontantman pou nou pou nou jwenn e moun ki asasine l yo. Bon, se yon kontantman pou nou pou nou jwenn moun ki asasine l la, nou jwenn li, remèt li ba lapolis. Prezidan e prezidan peyi nou li ye. E Asasine moun sa yo. Bon. Padon? Se sitwayen. Dakò, mèsi. Ok. Pale avè nou, sitwayen. E pale avè nou, non, papa. E nou menm nan Jalouzi, nou deplore avèk lanmò prezidan an. Nou ap pale anwo anba. E mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Mersenè sa yo. Mersenè sa yo ki twouve nan teknoloji. Mersenè sa yo. Mersenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse. Yo gentan pran 2 la, yo la. Mèsenè ki touye prezidan Jovenel Moïse yo men yo. Mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Paske nou menm nan sa nou n ap bare anwo, n ap bare anba, n ap pran responsabilite nou. Lakay nou, anndan jalouzi, anndan djedje nou. Paske yo deja ap di ke nou gen move tit nou menm n ap pati. Wa! Lè sa a, bon, m pa ka di kilè, se apèn nou sot pran yo la, nou kwè te gen 30 minit depi sa pase la. E nou pran yo, nou. E mèsenè yo, e nan bann E yo pran mèsenè yo, byen ke yo pa t ka konbat popilasyon an, ap pran pye, se t ap tire anpil katouch anlè pou te ka pèmèt mèsenè yo sòti e sen e sof, efektivman, e mèsenè yo sòti sen e sof, e anba, e ben, e popilasyon jalouzi an, aprè yo, men, e pozisyon nan pa bliye, pozisyon la yo se pwoteje e sèvi, e la yo menm pou pwoteje e mèsenè yo, men yo pa konnen e la swit ki sa k pral fèt. DG Léon Charles li menm, DG Léon Charles ki deja prezan nan moman la, e nou wè, DG Léon Charles ki deja prezan la, nou wè nou menm, nou deja la, nou kanpe menm, si maten k pase n ap pran yo, nou pran yo, yo di, yo tout se Ayisyen, y ap gade nou, nou nou wè, e Ameriken, y ap gade peyi nou, nèg Kolonbi yo, e nou pran kat deja, nou antre barak deja, n ap gade barak, n ap veye, nou ba yo deja. Apre sa, de lòt ki nan rak la yo, depi n jwenn yo, nou ap ba yo ankò. Jiska prezan nou menm, n ap ede lapolis chache e lòt de grenn mèsenè yo. Bon, n ap chache kanmenm, nou p ap kite yo pase. E nan rak la, pase sot anlè, e lè n pran yo. Dakò, mèsi. Pou l eksplike oditwa Radyo Mega, moun nan Grandans konnen ki sa k rive a. Men n ap fè travay la avèk a nou de kote se avèk towo sa, se avèk li ki pral fè apèl konferans lan. E frè m, sensèman, wi, si mete l sou li pou n kapab fè travay la. Ok. E ou èske tout bagay anfòm sou? Ann gade sa. M salye w, m salye Sévère Rousseau k ap pouse. Donk se sa wi travay la. Se sa travay la ye. Donk Wè m pa di kiyès moun sa, menm si se te moun wè kiyès k ap pale a. Wi, bon, mesye, yo wè, yo wè, yo abitye a vwa. Ok, ann ale non. Sa k genyen, sa k genyen kòm enfòmasyon? M avèk majistra, m avèk majistra la ki li menm tou se ansyen majistra Chanbelan, piske m te gentan gen nouvèl la. Mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse. Yo gentan pran 2 la, 2 la. Mèsenè ki touye prezidan Jovenel Moïse yo men yo. E mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Mèsenè sa yo. Mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Mèsenè sa yo. Mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Yo gentan pran 2 la, 2 la. Mèsenè ki touye prezidan Jovenel Moïse yo men yo. Mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Mèsenè sa yo. Mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Mèsenè sa yo. Mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Yo gentan pran 2 la, 2 la. Fèmen peyi, pwoteje moun nan pandan plizyè mwa. Se bandi sa yo kounye a Chanbelan ki ap fè lakou selebekan. Yo menm yè swa ki antre lakay mwen. Ann di ke ou di la ou Lèzetazini Damerik, ou pa an plas. Kòman w fè konnen se yo menm? Èske se konsta fèt oubyen? Antouka polis la pral nan operasyon ladan e nan mèsenè yo menm yo apreyande e an konsètasyon avèk popilasyon an e vwala nou kapab remake nou wè. DG lapolis la menm ki deja la. Mèsenè ki touye prezidan Jovenel Moïse yo men yo. E mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Mèsenè sa yo. Mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Mèsenè sa yo. Mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Yo gentan pran 2 la, 2 la. Mèsenè ki touye prezidan Jovenel Moïse yo men yo. E mèsenè sa yo ki touye prezidan. Vwala, e de konsè avèk. Mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Mèsenè sa yo. Mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Yo gentan pran 2 la, 2 la. Mèsenè ki touye prezidan Jovenel Moïse yo men yo. E mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Mèsenè sa yo. Mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Mèsenè sa yo. E lapolis sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. E talè a nou menm sou on fe, on fe, on fe bal, e nou wè deyò a, e nan monte jiska kawotchou deja boule. E popilasyon li menm e ki leve, e ki leve an kòlè e maten an la, e popilasyon ki leve an kòlè, e vwala nou wè kawotchou ki deja boule, se te anpil katouch talè a, popilasyon te oblije kouri, men pou moute nan, pou moute Kenskòf la la, e nou wè gen anpil katouch e anpil kawotchou k ap boule la, n ap eseye avanse, nou wè e lapolis yo, ajan CIMO yo menm, e ki kanpe la, e ki ap fè, e ki ap ba anpil pressing, vwala, e pou fè machin e pase nan moman ke n ap pale la, nou wè popilasyon menm ki ap eseye pase ansanm avèk yo. E maten an n ap raple ankò yon fwa, e peyi a li menm ki leve, e san prezidan, e peyi a ki leve san prezidan, e nan moman ke n ap pale la, se konsa sitiyasyon an ap evolye o nivo de moute Kenskòf la, e kawotchou deja ap boule, nou wè lapolis ap pran tout dispozisyon. E mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Mèsenè sa yo. Mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Lapolis ap pran tout dispozisyon. Nou wè pèp la k ap eseye pale avèk lapolis yo. E aprè anpil e prestasyon ant lapolis avèk popilasyon an. E gen moun anndan la? Gen moun anndan la? Ki bò pase pou al dezyèm mit lan la? Ki bò pase pou al dezyèm mit lan? Vwala, e gen katouch la. E ta sanble gen e nèg yo menm yo la. E nou wè gen anpil katouch k ap tire la. E ta sanble nèg yo ap eseye desann nou pa konnen. Nou wè gen anpil katouch k ap tire nan moman ke n ap pale an la. Anpil katouch k ap tire. Vwala katouch k ap tire san rete la. Katouch k ap tire san rete, nou pa ka eseye avanse nou menm. Nou pa ka eseye avanse piske nou pa gen. Vwala. Ki la wi. Mèt Banat pou konnen kòman sa ye. Èske Banat la avè nou? Banat Daniel, kòman sa ye? Alo Banat? Banat Daniel. E wi, sou eseye jis sa konnen èske Banat anlè, paske m konnen n ap rete avèk Banat, n ap rete avèk Mackendy Leguiza an menm tan tou. Èske Banat avè nou la? E se sa. Banat, ou la? E sa m mande, e di machin. Banat ale, fè kontak nou. Si nou apèn branche, nou sou Radio Mega, n ap viv, n ap swiv de preferans e depi yè, jounen retransmisyon sa yo, e de seri de jounen ki espesyal anpil pa rapò avèk evenman ki genyen nan peyi an, aprè, depi nan nèg ak zam ki komèt gwo krim sa sou kou prezidansyèl lan ki pote ale lavi prezidan Jovenel Moïse e kote premyè dam nan Martine Moïse li menm li blese gravman l ap pran swen nan lopital kote ka l nesesite. Epi maten an la nou gen enfòmasyon nou an dirèk depi Mirebalais avèk kolaboratè nou Banat Daniel gen de endividi lapolis nan Petyonvil ap arete popilasyon an ap pwente di dwa lapolis ap arete. Kisa enfòmasyon an detay nou menm nou la nap pote kèlkeswa fòm enfòmasyon yo ban nou lakay nou nan machin nou nan biznis nou e sou kèlkeswa mwayen ou genyen nan men w pou w kapab tande Radio Mega nan moman. Bernard Daniel kòman sa ye pou kounya? Mackendy avè nou Mackendy depi Mackendy Depi Petyonvil. Mackendy w avè nou? Nou popilasyon wi Mackendy Belizaire ki avè nou depi Petyonvil ki ap di nou. Yon popilasyon ap rasanble avèk lapolis epi yo al. Wi Blaise, jan m te di w la Blaise, deja bò kinam nan deja gen anpil kawotchou k ap boule Blaise, kawotchou k ap boule Blaise, popilasyon li menm ki mete dife lo kawotchou. Epi Blaise fò m di w sot gon kouri, sot gon kouri Blaise piske te gen popilasyon li menm ki te an la yo t ap avanse devan komisarya a, lapolis te oblije bay tire anpil kout bal anlè pou l te kapab evakye foul la. Epi la Blaise se sa enfòmasyon an ye. Lablè fòk nou di anndan omwen anndan moun boutik gen 4 nèg. Lablè se bagay se ba ou a se ba map avanse piske m wè popilasyon an lap gade. N ap gade, n ap oblije avanse pou n gade kisa bagay la ye. La nou pral gade. Èske gen nèg anndan? Èske gen nèg anndan vle? Pandan w ap avanse a Mackendy, fè anpil pridans. N ap gade. N ap gade Lens. N ap eseye avanse Lens. N ap eseye avanse. La Lens. Pou nou wè, piske nou wè moun yo yo menm y ap gade. Èske yo kache, èske gen moun ki kache anndan bako a? La n ap di w la, nou devan baryè OAVCT a. M'en ki bò? Akote meri, akote meri Petyonvil lan. Moun yo menm k ap avanse, k ap gade. N ap oblije avanse. N ap avanse. N ap avanse nan bò komisarya a. Men dèyè m di w anpil jèn gason. Anpil jèn gason sa. Anpil jèn gason. Ap lè nou di jèn fanm, jèn gason. Wi, yo melanje, yo melanje. Gen detonasyon anlè a. La lè m di w anlè, se nan blòk la w pral pran kout bal. Gen detonasyon. Èske se lapolis ki tire piske n pa sou plas? Nou pa ka di w, men sof ke n tande detonasyon an nou menm. La n ap eseye avanse lèl. Fòk nou di w si w wè gen difikilte pou kesyon, m pa gen reseptè. Wi, m konnen sa, m konprann sa. Petèt se petèt yon bon ti erè kèlke pa pou te gen reseptè, men n ka konprann sa. Gen moun ki avanse, bon, te a devan komisarya toujou va chaje moun. Chaje moun. Chaje moun. E fòk nou di w sekirite onivo komisarya ranfòse, piske la nou wè yon bakòp, èske se DCPJ ki rive? Wi, la gon machin DCPJ k ap rive bèl. Li apèn rive. Gen polisye tou ki sou moto. Polisye administratif. Men bèl fòk nou di w, fòk nou rektifye pou w. Al dèyè nèg yo anlè a. Nan kou mòn Kalvè, jalouzi avèk popilasyon, se polisye krèm e ble. Polisye krèm e ble, polisye administratif. Se yo menm. Yo menm k ap la, DCPJ rive. N ap gade. N ap gade. Ok, bèl. Nou la. La, la, komisarya, tout nèg, gadavou, ou konprann. Se yo, yo oblije fè travay yo. Yo la, Blaise. La nou avèk Mackendy Belizaire, kolaboratè nou ki li menm twouve l zòn Petyonvil, presizeman nan zòn komisarya Petyonvil. Kote gon sitiyasyon tansyon ki ap devlope la, kote lapolis arete nenpòt anviwon 2 endividi. Gen nèg yo ankò, Blaise, la mwen pa kouri, Blaise. La, Blaise, mwen kisa bagay la ye. M ap ret la, Blaise, m la, Blaise, m la. Wi, n ap rete avè w Mackendy. Anpil pridans a ou menm. N ap rete ansanm avèk ou. M la, Blaise. M la, Blaise. Wi, avèk ou Mackendy. Wi, la, n ap rete avèk ou frè m. N ap rete avèk ou. Wi, pridans a ou menm, pridans a ou menm, paske detonasyon. E ou bay enfòmasyon. Depi Petyonvil. Lè w di pikòp, pikòp e. Gen youn ki gen dife ladan l. E sa gen dife ladan l, la l prèske fin boule. Pikòp gri m t ap pale w yè maten an, ebyen, pikòp sa te rete la toujou, ebyen yo gen dife ladan l. La nou wè popilasyon an k ap eseye avanse, k ap eseye avanse. Gabriel, pikòp sa k ap boule. Ou si w refè kontak pou nou avèk Mackendy Belizaire, ou si w pase Mackendy enpòtan pou nou anpil. Sitiyasyon tansyon. Paske pa bliye se 2 endividi lapolis apreyande. Li nan yo nan komisarya Petyonvil lan e te gen yon foul imans ki vini devan komisarya a nan lide pou kapab dispèse foul sa a. E polisye yo fè izaj gaz lakrimojèn. Wi, yo lanse anpil gaz lakrimojèn. Wi, anpil gaz lakrimojèn. E Mackendy Belizaire la, l ap enfòme nou pou di nou kòman sa ye e kòman sa ye nan douvan komisarya a. E malerezman, m espere se pa Dichaj, Mackendy Dichaj, paske, bon, m espere sa, bon, paske depi maten l ap enfòme nou, e m espere e pa Dichaj ou Dichaj Mackendy Belizaire, paske enfòmasyon w ap bay yo enpòtan, oditè w lan bezwen enfòmasyon yo, e a kiyès nou ye la, e Èske se a Banat oubyen Mackendy? Èske se Banat, èske se Banat e ki la? Al jere sa papa, al jere sa, ou konnen se ou ki konn afè w, al jere sa papa, wi, wi, bon pa gen pwoblèm. Wi, bon, sa ka rive Mackendy gen dwa e dechaje, li gen dwa tou, sa ka rive se konpayi a tou ki gen dwa bay difikilte pou li, pou nou kapab antre an kontak avèk li. Men jan n di a, nou Mirbalè an menm tan tou nou Petyonvil, Mirbalè avèk kolaboratè nou Banat Daniel ki nan kè evenman an, ka sa k ap pase nan prizon sivil Mirbalè a. kote gen tantasyon, tantativ devazyon k ap fèt, kote prizonye yo ap tante la pou sove andedan prizon sivil Mirebalais a. Lapolis, anpil inite deja rive la pou kapab gen kontwòl sitiyasyon an. An menm tan tou, nou nan Petyonvil, douvan komisarya Petyonvil, kote gen yon sitiyasyon e panik k ap devlope la. Kisa enfòmasyon an ye o premye tan? Kote Mackendy Belizaire rapòte nou kote gen yon chofè moto ki vini, ki di, ki mande, ki vini mande avèk polisye ki yo menm gèlè nan baka oubyen nan komisarya Petyonvil, men popilasyon nan tèl zòn, nan pi wotè nan Petyonvil, zòn Mòn Kalvè, ki ta sène oubyen bare de twa moun, de moun ki yo menm koulè yo pa ta di yo se ta nwa, yo ta ayisyen menm jan avè nou, cheve yo kalalou, je yo vèt, lapolis rive anlè a poze lapat sou yo, desann avè nan komisarya, popilasyon an gentan mase devan komisarya, anpil sitiyasyon ap devlope la, kawotchou ap boule, e Mackendy ki rapòte nou sanble genyen yon pikòp ki ta deja pase anba gwo flanm dife. Ki pikòp li ye? Kisa k ap pase? N ap vini avèk Mackendy Belizaire. Nou ki fè sa? Banat? E Banat, kòman sa ye nan Mibalè kounya? Banat. Prezan Blaise, genyen yon sitiyasyon kalm ki la jiska prezan. Lapolis toujou mobilize, lapolis toujou prezan e ki ap gade vreman kijan yo kapab penetre. Men ou konnen lapolis p ap vreman penetre san ke prezans EPIN oubyen PIN yo menm poko rive. Ou konnen se yo ki kapab penetre egzakteman nan ansent prizon an. Se yo ki gen aksè sa pou antre nan ansent prizon an ok. Jiska prezan e mesye EPIN yo poko rive, nou konnen se Pòtoprens y ap sòti men jiska dat genyen ankò yon fwa nou kapab di nou tout moun ki la, genyen 1 ki gen 2 inite ki la, genyen ankò DPC a ki donk direktè depatmantal la. Kounye a genyen detonasyon, genyen detonasyon de tanzantan. Ok genyen detonasyon sa se anndan prizon an, anndan prizon an detonasyon sa ye e Blaise de tanzantan ok anpil detonasyon ok anpil detonasyon pou kwè li la anndan prizon an Blaise men genyen polisye ok men fòm diw se prizonye yo kap tire Blaise se prizonye yo kap tire se pa se pa e se pa lapolis kap tire se prizonye yo kap tire pou kwè li la Tanzantan, yo fè on detonasyon, lapolis menm ki pa reponn, ki sèlman abrite yo oubyen ap gade. Èske yo tire anlè oubyen yo tire sou mi lan, je sais pas, men se anndan an, se anndan nèg yo tire. Men genyen on polisye ki antre, ki ap eseye gade si l kapab tanpere yo avèk l'arme de la dialectique, kidonk ki antre a on megafòn, ki ap pale ak yo nan megafòn nan, jan n konn gade sa dans d'autres pays. Ok, genyen yon polisye ki avèk yon megafòn nan men l k ap pale ak yo anndan an. Men mesye yo genlè p ap tande mesaj, yo p ap pran mesaj. E se, ebyen, nèt dèyè mesye, oubyen jan n kapab di dèyè mesye, e oubyen polisye. Y asasine Jovenel Moïse! Y asasine Jovenel Moïse! Jistis! Jistis pou nasyon an! Jistis pou Jovenel Moïse! Sa pa ka pase konsa! Asasine prezidan Jovenel! Ebyen nou menm yo pa asasine prezidan Jovenel! Nou menm nou kanpe pou n di nou menm pèp ayisyen an, n ap afwonte blan sa yo. E nou menm, tout sèt fwa si a nou konn sa ki pral pase. Ou konprann? Pou yo bay pèp la yon prèv de sa k pase a nèg sa yo. Nou p ap tiye yo, men Leta ap fè rès travay la. L'ex-président te mete sou pouvwa. L ap pran egzanp de sa k pase a. Sa fè nou mal nou menm Ayisyen. Yo pa respekte peyi a. Yo fè sa yo vle nan peyi a. Jodi a nou mande revolisyon. La n ap fè tout fidèl entènot Tichèz Ba Lakay yo swiv. E kòman sitiyasyon ap dewoule nan. Mèsenè ki touye prezidan Jovenel Moïse yo men yo. Anpil kout bal, anpil detonasyon nan komin Petyonvil. La nou prezan nou e pou nou fè tout entènot kòman evolisyon ye nan Petyonvil swit pa rapò avèk asasina prezidan Jovenel Moïse e nan nwit e madi 6 pou leve mèkredi 7 jiyè. Viv Ayiti! Viv la dwa Viv Pitit Desalin! Nou pral goumen pou nou pran souverènte nou! La, e popilasyon ki fon sèl ansanm avèk Polis Nasyonal Dayiti an, e ki pou al dechoukle e asasen. Oditwa Radyo Mega. Se enfòmasyon se an tan reyèl, Radyo Mega se radyo enfòmasyon. Pa gen dout nan sa. Depi avan kite m raple tou gon pakèt radyo ki fè relè avèk nou la. Genyen Solid FM nan Mibalè, gen radyo Pam nan Beladè yo menm tou ki fè relè ansanm avèk nou. E koulè ki toujou genyen ti detonasyon pandan n ap pale a, Jean Wilner Cédroy. Yes. Mèsi anpil. Se toujou ansanm avèk Banat Daniel depi Mirbalè ki ap di nou kòman sa ye tantativ devazyon ki ap fèt nan prizon Mirbalè ansanm avèk Banat nou pa rate. Yo fè on sèl soutyen. Boule yo, fò n mande ranfò elikoptè pou rekipere nèg sa yo. Alaso! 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 Kot cha blende m yo? Ann moutre nou. Se bon, se bon. Kot nèg lame yo menm? Yo lage nèg lame yo nan mouda nèg sa yo nan raje a menm. Kot nèg lame yo? Yo ka arive retwouve mèsenè yo. Swit pa rapò asasina prezidan Jovenel Moïse. Kòmanse remèsye polisye m yo k ap bay bon sèvis nan peyi a. Polisye m yo kòmanse remèsye nou. Pou sa n ap fè a. Men fò nou bay nèg yo pou yo ka tiye yo paske nèg sa yo mechan yo, yo tiye chèf deta peyi a. Pou sa vin pran nenpòt moun nan peyi a yo vin tiye tou. Mwen remèsye polisye m yo anpil k ap ban m bon sèvis. Bèl bagay pou yo ban nou. Ou pa gen enfòmasyon sou li? Toujou anlè a sou Gerit la, yon moun a distans ou kapab wè li, men lapolis ki pral gade kòman yo kapab metrize li. Yo pral gade kòman yo kapab metrize li. Ok. Bon, mèsi anpil Banat. Rete sou plas an ka ou ta gen evolisyon ou kapab pa neglije enfòme nou. Alo? Toutafè Jean Wilner, nou la, ou ka toujou rete avè nou pandan w ap fè won an. Yes, yes. Mwen raple tou, toutalè tou m pral gen pou m fè kontak nan Ench, gen de enfòmasyon nan Ench tou Blaise, Jean Wilner, nou pral gade avèk kèk konfrè nan Ench, kisa reyalite a ye. Men antretan gen Bela FM ki li menm ap ede nou pase egzakteman kout beladè a. Se sa, lenfòmasyon pou kwè li la, lapolis ki penetre nan ansent, nou kapab di, prizon Mibalè a, Blaise Peterson. Ok, mèsi. Vwala, zanmi oditè, se Banat Daniel depi Mirbalè ki ap di nou kòman sa ye. Lapolis ki depi maten ki t ap fè tout manèv pou te kapab rantre nan prizon, yo finalman rantre. Yo gen plizyè ranfò ki vini, vini, vini ranfòse ekip lan. Gen plizyè ajan udmo ki antre nan prizon e gen dòt ajan ki nan perimèt prizon pou kapab sekirize perimèt la e tout sivil ki te twouve l nan perimèt la. Ou konnen Ayisyen depi yo wè yon bagay yo toujou renmen wè. E enben pou kapab evite viktim kolateral, enben polisye ki nan perimèt la mande ansanm avèk tout sivil ki nan perimèt la pou yo kapab evakye nan lide pou kapab evite tout viktim nan espas sa. Se konsa sa ye nan vil Mirbalè, nou pa pwate okenn enfòmasyon, n ap toujou rete nan vil Mibalè nenpòt kilè gen evolisyon nan enfòmasyon yo, nou pap manke enfòme w zanmi oditè. Les élections présidentielles et législatives haïtiennes. Nou la. Eleksyon prezidansyèl Ozetazini, nou la. Kwazad evanjelik, nou la. Siklòn, tranblemanntè, nou la. Se sa yo ki kenbe yo sot pran. La. Yo sot pran 2 la, la. Madigra, rara, nou la. Se sèl radyo mega ki avè w toutan, toupatou, tout lè. Sa se vre. Avanse, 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 avanse! Nèg yo kache, yo te kache yon kote. Wi, yon kote yo kache. Mèsenè ki touye prezidan Jovenel Moïse yo men yo. E mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Mèsenè sa yo. Mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Mèsenè sa yo. Mèsenè sa yo ki touye prezidan Jovenel Moïse yo. Jan m t ap di talè a, Blaise, genyen echanj, genyen echanj anndan prizon an, kote ke lapolis ap tire, sitiyasyon an ki vrèman konplike. E dotre pa, Blaise, kite m di w, genyen jenn gason ki ta gade l la anlè a, ki li menm bay repons. E misye se yon nèg ki sanble metrize zam li byen.